What's up guys, mwen swete ke nou tout trè byen e n ap kontinye swiv tout mezi nesesè pou n pa trape e pwopaje kowonaviris lan. Sa fè deja yon mwa depi mwen pa pibliye yon nouvo videyo, so mwen back e m ap tou pwofite di a ou menm ki te text nou or rele nou pou mande n kote videyo yo etc. So mwen tounen, pa bliye fè zanmi w ak fanmi w konnen ke channel sa nou pale de parfum, nou review parfum. So fè yo abòne e kontinye pataje mesaj. Jodi an mwen vin pale n de 2 parfum ke mwen menm pèsonèlman mwen mete anpil pandan summer an, ki se Dolce Gabbana Light Blue Eau Intense avèk Azzaro Chrome Aqua. 2 parfum sa yo vrèman genyen bon jan pèfòmans e onètman mwen twouve ke yo pa chè ase pou kalite pèfòmans ke mwen menm mwen jwenn ladan yo. So, ann kontinye gade videyo an, m pral di nou ki eksperyans ke mwen fè ansanm avèk yo. Parfum sa soti an 2017 e moun ki konpoze sant sa se Alberto Morillas. Alberto Morillas se yonn nan master ki genyen nan kesyon fè parfum. Misye travay pou Giorgio Armani, li travay pou Dolce Gabbana e plizyè lòt fragrance brand ankò. Jan m te anonse l deja, Dolce and Gabbana Light Blue Eau Intense. So, parfum sa vini nan yon bwat bleu ciel. Li gen yon ti fil vlou sou li. I don't know si se konsa non yo rele bagay la. Li vini nan yon boutèy konsa. Ti boutèy byen sexy. Yo ekri Dolce Gabbana Light Blue Eau Intense pour Homme. Epi anba boutèy lan, li genyen batch number an. Epi kap lan pa magnetik, so se klike l klike pou konnen si, pou w ka tande lè l, you know, fèmen byen. Mwen fè n tande. Yeah. Epi ou gen dwa kenbe l konsa. Nòt ke Alberto Morillas itilize pou fè parfum sa, se grapefruit, mandarin, li itilize juniper, li itilize marine note, li itilize musk avèk amberwood. Depi lè w fenk flite parfum sa, ou gentan, yeah, ou gentan santi ke se summertime. Se ke summertime, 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 summertime. Paske li fresh, li citrusy, li aquatic, pèfòmans ke l ba ou, li ba ou yon sant ki, te ka di w ki gen sant oseyan. Se ke li salty, se ke si ou son moun ki pa renmen parfum ki salty, se ke ki gen yon punch dlo lanmè, so parfum sa pa pou ou. Gen 5 bagay m ta renmen ou retni de parfum sa e de line-up Dolce and Gabbana Light Blue an. Se ke si w ap achte parfum sa, achte the Eau Intense version. Pa achte original la. Paske Eau Intense version nan li pi bon, li pi strong e li ba w plis pèfòmans. Dezyèm bagay ke w sipoze konnen, pèfòmans Eau Intense lan li pi bon ke original la. Parfum sa ap ka ba ou 7 a 8 è de tan ke l ap pèfòme sou ou, moun ki nan antouraj ou ap ka pran sant ou nòmalman. Twazyèm bagay ke w sipoze konnen de parfum sa, li se yonn nan meyè parfum ke w ka genyen nan koleksyon w pou summer. Pa bliye ke m di nou pa mete parfum sa pou fall, ni winter, ni spring. Mete l nan summer only. E pa mete l pou nou al nan bagay pwofesyonèl. Ni travay, ni legliz, ni whatever bagay ki gen rapò avèk, you know, ki ap mande pou gen parfum ki suit pou li. Parfum sa pa pou bagay sa yo. Parfum sa se pou ou menm ki renmen al pran plezi nan lanmè, renmen al camping, or ki ap fè de trip ansanm avèk zanmi w. Pa mete li pou bagay pwofesyonèl. Katriyèm bagay ke w sipoze konnen, parfum sa li inik, sant lan inik, men li vrèman popilè. Se ke si w posede parfum sa, pa mete nan tèt ou ke ou p ap pran sant li sou anpil moun. So, anpil moun genyen parfum sa e anpil moun renmen mete li. Senkyèm bagay ke w sipoze konnen, se ke ni mwen menm, ni ou menm k ap gade videyo an la, nou mete parfum pou n ka jwenn konpliman. So, parfum sa, se yon compliment beast li ye. W ap jwenn konpliman tout kote w pase. DNA a se yon DNA ki vrèman popilè e anpil moun renmen l. So, depi w mete l sou ou, w ap byen pase. Now, mwen pral pale nou de Azzaro Chrome Aqua. Azzaro Chrome se yon brand ke m konnen anpil nan nou deja familyarize n ansanm avèk li. Yo kòmanse fè parfum depi nan mitan ane 90 e yo soti anpil, anpil flanker. So, jodi an, m pral pale nou de Parfum sa ki se Azzaro Chrome Aqua ki soti nan ane 2019 e ki se yon fresh summer fragrance. Azzaro Chrome Aqua, li soti an 2019, li se yon eau de toilette konsantrasyon e moun ki fè parfum sa se Jean-Christophe Hérault. Jean-Christophe se yon master nan kesyon fè parfum tou. Misye travay pou anpil brand tankou Thierry Mugler, ke m konnen anpil nan nou ka deja familyarize nou ansanm avèk brand sa. E misye kreye anpil nan flanker ke Azzaro Chrome mete deyò yo. Not ke li itilize pou fè parfum sa, se grapefruit, green apple, vetiver, merry note, basil, avèk woody note. Ok, pou m ban nou yon kout prezantasyon de parfum sa, li vini nan yon bwat vè ki ekri Azzaro Chrome Aqua, konsantrasyon ki se eau de toilette. Epi, parfum an menm vini nan yon boutèy ki vè, epi kap lan ki se yon kap blan, li pa magnetik tou. Se klike l klike pou konnen èske. So, ou pa ka kenbe l nan tèt lan, paske l ap tonbe. Li pa vrèman fèm, non. M pa konseye nou kenbe l nan tèt lan, san sa parfum an ap kraze. So, li vini nan yon boutèy vè, ki vrèman nice. Yeah. Epi ki ekri Chrome Aqua, epi Azzaro. Lè w apèn fete parfum sa sou ou, li kòmanse avèk yon sant ki vrèman fresh e spicy, ki soti de green apple avèk grapefruit ki nan tèt parfum an, ki ba l yon punch ki vrèman enteresan. Apre 30 a 1 è de tan jiska 2 zè de tan, w ap pran sant Merry Note ke yo mete nan parfum sa, ki vrèman fè l suit pou summer. E pou mwen menm ki gen yon sant eksepsyonèl, paske yo pa two two itilize an Merry Note yo ladan, ki pou tankou fè l prèske salty menm jan avèk Dolce Gabbana. Se ke yo balanse li vrèman byen. So, se sa k fè parfum sa li vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Apre yon ti tan, parfum sa chita sou ou toujou pou, m ka di de 2 zè de tan jiska 3 zè de tan, ou ka kòmanse ap pran sant vè ke yo mete nan parfum sa, tankou bazilik avèk vetiver ki ladan li, ki vin ba l yon freshness ki pou fè l suit, tankou pou moun ki pwale travay nan ofis, et cetera. So, m panse ke parfum sa kapab yon bon chwa pou ou menm tou. Nan base parfum sa, ou jwenn sant woody notes ke yo itilize anpil essential oil ladan li, ki ba l yon sant ki vrèman awomatik. M te ka di awomatik foujè paske li vrèman fresh toutolon de dirasyon parfum sa sou ou. Overall, Chrome Azzaro se yon parfum ki vrèman enteresan. Li pa tankou yon parfum ke lè moun pran sant li, li pral wow, wow, sa w mete sou ou la men, bla, bla, bla. But se yon parfum ki vrèman gen plas li nan koleksyon yon moun. So, m panse ke li jwe wòl li trè byen. Se yon parfum ki vrèman diverse, ke w ka mete pou al travay, ou ka mete li pou, you know, pou soti konsa nan jounen an. So, m pa kwè li vrèman bon pou ta mete l lannuit, tankou pou al nan klèb, pou nan fè soti, nan date, et cetera. M pa kwè l vrèman suit pou jan de bagay sa yo. Men, se yon parfum ke w ka mete pou al lekòl, travay, legliz, toutolon ane an. Paske not ke yo itilize ladan nan, since yo pa, tankou parfum sa li menm, ki yo itilize Merry Notes ki fè l vrèman salty, ke mwen p ap sijere yon moun mete l nan lòt sezon ke summer. Men parfum sa li menm, mwen kapab sijere yon moun mete l nan nenpòt sezon ke li ye pandan ane an. Paske li fresh, yo itilize Merry Notes ladan, men li pa salty. Jan m di nou an, menm jan avèk sa. So, li vrèman suitable pou summer, pou spring. Okontrè, m ka di yon moun ka menm mete parfum sa pou fall tou, paske m pa kwè l ap two two deranje. Depi ke w pa mete li lannuit, pou kesyon club, etc. So, se tout sa ke mwen te genyen pou di de parfum sa yo. So, m ap envite a ou menm ki pako subscribe a channel lan pou fè sa kounya. E m ap tann ou pou yon lòt videyo. Peace.